pa misye, non, se pa misye menm non. Ou konnen, ou konnen, ou konnen, t ap bay telefòn. Wey! Men mwen wi. Gen menm. Sa gen menm manman. Sa gen non. Manman, mwen pa ban dans. Ou konn tout bagay deja, ou konn tout bagay. Ki tout bagay? Ah, bèl manmi. M pa nan bèl manmi avè w la. Dayè kòb mwen deyò lontan, kounya la se ou m ap tann. Epi tou, kòmanse di m èske w elimine tèt lòt dam nan. Wè, m sot pale avè w nòmal. Wè sa m di w la? Ou pa t konn misyon an. Tande, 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 m ap pale avè w. M sot pale avè l nòmal. M pale avè w la talè a nòmal. M di w, sa w te ban m fè tèt la, m fè tèt li dat sa deja. A pa si lontan sa. E lòt moun nan? So lòt la, so m pa gen kontwòl li. Kòman w pa gen kontwòl? M pa konn si l vwayaje, oubyen si l la tou, so oubyen l mouri pou kò l tou. Paske m pa konnen. Paske konnen depi m nan yon misyon, li ka tande m dèyè l, li fè sezisman, l mouri pou kò l. Lè n pa ka fè yon ti, poukisa? E gen m fè pou nou. E pa sa, e pa sa, e pa sa. Bon, nou jere youn deja, se youn ki te enpòtan. M p ap pale avè w, okontrè. Non, nèg la avè m li ye. Avè w li ye, men l pa t konn dizon nou. Yeah, epi fon ti bese w, fon ti bese w. E pa fon ti bese m, kòb mwen deyò lontan. Ou pa kab vin ban m bri sou tèt kòb mwen ankò. M redi pou li. W ap ban m kou. M pa konnen. Oh, mwen m anlè menn. Anlè kisa? Wi, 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 wi. Al dousman tande. Al dousman tande ou menm. Te panse se jwe m t ap jwe? Al dousman tande. Bèl manman poze. Poze, wi, wi. Kòb mwen e sann li. Bèl manman ann pale, ann pale pito, ann pale, ann pale. Kòb mwen se kòb djab. M pale avè w deja, m di w pou aktyèlman la, nèg yo kenbe madanm mwen. Mari fanm ou te voye m tire a, madanm mwen nan men l. Sa vle di wè la, misyon an pa gen jwèt ladan l. Konsa m di w la, wè tout bagay w ap fè la, m wè w ap pouse bouch mwen. M pa madanm ansanm avè w. Ay, bèl manman. Kòmanse rale kòb mwen kontwole l, jan m te kontwole l ba ou. Poze w, poze w. Kalma. Kalma. Poze w bèl manman. Ou mèt desann zam nan. Desann! Ann pale pito. Ann pale. So, ou konnen, m di sa deja, bagay la konplike lan menm. Bagay la konplike. M di w, dam ou voye m tire a, pou aktyèlman la m ap chache l, m pa janm ka wè l. M pa konn si e pati l pati. So, se vre kòb ou lan menm, se vre. Men m ap fè tout mwayen posib, frè, pou m jere misyon an pou ou. Fò poze son pou manman. Nou ta nan pwoblèm nou la. Gen tan toujou, bèl manman. Gen tan toujou. Gen tan. Ou wè m anndan yon makak. Ou pa t mache yon grenn kote. Bèl manman, pa monte zam nan sou mwen konsa, bèl manman. Poze, poze. E tèt ou m santi m ta fè la. Ou pa bezwen rive jiske la, poze ou mèt desann zam nan n ap pale. Tout bagay ou sou kontwòl, n ap jere tout misyon pou ou, bèl manman. Ou mèt poze, poze zam nan. Ou wè pwochèn fwa, lè m jwenn ansanm avè w, m ta swete pou w p ap vire m, pou w p ap tounen m ankò. Apre sa, m ap fè tèt. N ap gentan fè kò la avan, manman. Non, non, silans. Pwochèn fwa, m ta swete w ban m misyon an jan m bezwen l. Ok, kalma, kalma. Tande? Vagabon. Bon, ale. Mwen ap ba moun devan la, men oh. Monchè, ah. E, sa gen bon sèvis, se pa vre? Bon sèvis, mwen papa. Anpil love, anpil love. Sa k pase? Li ouvè avè m la. Li ouvè avè w? Se konsa yo ye, konsa yo ye, li pran kot mari l. Wi, li Konn sa m di w la, kot mari l li pran. Li ouvè avè m la, bòs la. E, antoulèka, men ti manzè nou jwenn li nan wout la la, pandan m sou lari. E m ap pale ansanm avè l, e se mwen l ap fè tèt li di, m vin avè l la kanmenm. Konn sa m di w la? Met ti manzè isit mwen. Fè l ranje kò l, met manzè isit mwen. Rantre rapid non men. Oh. Rantre rapid. Ranje, ranje w. Ranje w. Met kanpe, kanpe ti manzè la. Kanpe l la. Konn sa m di w la, men l ap fè tèt li di. E m oblije kenbe ti manzè la. Konn sa m di w la? Talè a, kareman bòs la, lè w fin vire a, bòs la di m pou m lage l, l ap esplike m tout sa k pase pou m lage l. Pou lage l? Pou lage l, ou ke lage la, m ko jwenn pou ka, pou lage w la. M ko jwenn pou ka. Tan m pa jwenn pou kò la, w pa lage w ap lage non. E lè di sa, e pa paske l fon bagay non. Ok. Men m gen la, ou konprann sa m di w la? A lòt semèn nan, menm misyon n ka fè pou nou. Menm misyon n ka fè, paske mwen lòt ti jan dandi. Alèz, depi sou kanpe li, patwon. Si m ta pran w mete avè m pou misyon, w ap kapab? W ap ka fè misyon an rèd rèd? Rèd. Enben ok. Pa gen pwoblèm. Ou deja avè nou, tande. Sèlman si w trayi, w ap mouri la, wi. Non, m p ap ka trayi, patwon. M pale w, si w trayi, w ap mouri la, wi. E te m poze yon ti kesyon tou. Poukisa w nan forè a menm? Kisa w ap jere la menm? M ap mache, m p ap jere anyen. M ap mache. W ap mache? Ya. Men tankou lè w ap mache, kòman ke, si w ap mache, se yon bagay ou ta renmen al pou jwenn? M sonje w te poze m kesyon sa deja tou. Non, men fò m konnen. Kijan l ap pale avè w la? Fò w pa pale twò di wi. Pa wè mete zam nan sou li. Anben pa gen pwoblèm. E ou tou avè nou la. Tande? Ou tou avè nou la. Ya. Tou avè nou nan baz la. E mwen t mete l chita men. E ou konn sa k genyen? Ok. E ou konnen m ap kite nou nan baz la la, m gen pou m sòti. Nou mèt rete. Sèlman se m gentan konnen tout bagay sou kontwòl. Alèz wi patwon. Tout bagay sou kontwòl. E gade, ou konn sa k genyen? Manzè sou kont nou. Si l kouri nou k konnen. Li gen yon pwoblèm nou k konnen. Tande? E da pa pwoblèm, konnen ou gen kanmarad avè w, tande? Ebyen ok, m ale. Men patwon, gon bagay tou. Sa k pase? Fò w pale move, lè w kite l avè m la, l ap pale di avè m. Lè w vin la, ou ka jwenn kadav li wi. Non, pa tiye l, pa tiye l. Ti wè ti manzè, ban m di w byen. Ti manzè m pa genyen l la pou mouri. M p ap tiye l. M p ap ba l kou. Ou pa wè l mande m dlo m ba li. M p ap fè l anyen, m pa gen menm kè a mari l. Ou wè si e mari manzè a ki te jwenn, ki jwenn ti dam sa nan lari, li t ap gentan tiye l deja. Men mwen menm m pa fè l. M pa la pou m tiye moun. Konn sa m di w la? M pa la pou m tiye moun. Se sa k fè ou wè peyi nou an oblije konsa. Kenpòt ti inosan y ap tiye yo nan lari. Konprann sa m di w la? Polis la kontra inosan n tiye l. Bandi a kontra inosan n tiye l. Mwen menm m pa la pou sa. Konprann mwen? A vle di m senp, madanm mwen mouri, m ap revanje madanm mwen. E m ap revanje madanm mwen a moun m konnen k fè l la. M p ap revanje l avèk okenn lòt moun ankò. Ou wè pandan n la, m p ap fè l anyen. Kit yo te di m yon lòt moun te fè, m pase. A moun m konnen k tiye l la avè l m annafè. Alèz wi patwon. Antoulèka, e m kite nou la, e jere may nou. Kenpòt sa k pase la, Bal. Bal. M fin pale wi. Alèz wi patwon. Enben oke. Respè, m kite nou. Ti mechan de bal nan tèt. Ay dam sa, ay dam nan vrèman ensiste m pandan jou sa yo. Si m pap kite manzè vin anfas mwen, m ap fè yon jan kanmenm menn pou mwen si m te ka elimine manzè. Se manzè. Sa k gen frè? Ken, m ap tann ou lontan la. A monchè, m kwè m nan wout de la min men a monchè. Ou konnen lè se lè men. Non m konn sa min, min men moun yo pou a di. Min e ay Michou gang e dan nan kè. Bay malè nèt, bay malè nèt, bay malè m pou senp. Ou konnen bay dan griyen nan game nan frè. Bay malè nèt nèt nèt. Gen men. Li poze chè. Ou ka fè lari? Wi. Sa e. Yo rantre zam ou. Malè nèt nan tou alma pou tout bagay nan men yo pou di. Bay bagay dan griyen menm menm. Yo ka fè lari. Dan dan. Pot m pa pot fik pou nou men. M ta renmen sa paske ou konnen nou nan konba ki vrèman rèd la. Sa vle di nou bezwen moun ki gen grenn. Konn sa m di w la, moun ki ka fè lari. Yo chèf la m pap baw manti se mwen ki dan nan kè a. Yeah. Sa vle di moun, sa vle di nan street nou prale e pa ti street bagay poze. Konn sa m di w la, e bagay nèg dan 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 menn. Yeah, konn sa m di w la fò dan. Bay son e posib e sa n fè. Yeah, mwen renmen sa wi. Epi so, menm, ban m di nou sa tou. Se nan yon ti konfli m ye avèk ansanm avèk yon patnè men. Pou m di w, m tire madanm misye. Yo te ban m yon misyon pou m tire madanm misye, m tire madanm misye. Kounye a la men, so, misye pran madanm mwen l kenbe kounye a men. E nonm se pou ka blag deja, m pa ka bay sa vag men. Fò m al dèyè madanm mwen vè jan. Sa fè m bezwen de nèg ki dan, nèg ki ka jere m byen men. So, sa vle di, nan jou la men fò m jwenn madanm mwen men back. Konn sa m di nou an? Sa vle di la nou pral mete dan pou n kenbe djanm nan game nan frè epi pou n al dèyè madanm mwen. Tout bagay jere. Mwen menm m ka ba w sèvis sou plak chèf la. Mwen m vle di a tou, m frajil. E madanm ou? Non, nou fè lari ansanm. Yeah, m sa. M sa k cho. E pa gen pwoblèm non la yo min m ap vire anba min. Di tout bagay min, tout moun sou m ap vire anba min, m ap chanje m ap ba w konnen nèg. M pral fè yon ti vire avèk moun yo, m wè pou m wè sa yo ka remèt. E pa gen pwoblèm non, e nou nan baz nou la min, poze nou a bòt la la. Yeah, respè bro. Respè Jay. E, pa bliye pote jwen an nan bren an non frè. Yeah, gang gang. Sa m di nou, nou mèt alèz nou nan baz nou, men nou nan game nou, nou mèt tèt frèt tande. Yeah, epi talè nou pral fè lari, konn sa k gen nan game nan. Sa m di w la, yeah, bagay nòmal. Ale chèf. E medam e pa bòs la pa janm vini. Nou pa ka, n ap rele bòs la paske nou pa ka ret nan forè a konsa, fò n konn kot bòs la ye. An pasan Lady, pandan w ap pale de bòs lan, m pa rayi bòs la non. Kòman w pa rayi bòs la? Ou fèk rive nan yon baz epi w gentan ap renmen bòs la. Kòman w ap renmen bòs la? Oh, sa w ap di konsa? M gen dwa fèk parèt m yon moun m renmen l. Non, Lady, ou fèk rive nan baz la, ou pa ka gentan ap vin renmen bòs la la. Ey, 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 ki pale anpil genyen la? Sa k gen la? M poko, depi nan, depi lòt bò a m tande w pale anpil. Non, bòs la, ti manzè di l pa rayi fason, fò l di nan ki fason. Enben, sa pa anyen, yon moun ka renmen m. Mwen menm, m fè byen sou latè, yon moun ka renmen m. E ou menm? E pa gen dezòd ki fèt non? Non, pa gen dezòd non, kòmandan. Ok. Genlè pa twò dezòd tou non. E m vin ak yon bone pou mete. Met sa nan tèt ou. Pase. Si peyi m, si tout moun te konsa nan peyi m, peyi nou pa t ap kraze konsa. Fò nou len ede lòt. Jan sa w di kounye a, w alèz wi? Ok. Mèsi. E gade. An yo k di w pa rayi bòs la, fon ti vire m wè w. Hey! Nou pral fè lari la. Èske w ka ban m wòl m bezwen yo? Wi. Ou kapab? M ap kapab. Men kenpòt sa k genyen, w ap la. Wi, m ap disponib. Enben pa gen pwoblèm. E genlè menm yon kouto pa gen sou w non? Non, m pa genyen sou mwen, m ap vini. Enben ok. E an palan de sa tou, gon moun bare la wi. Kot ti seksi a? M pa konnen bòs la. Nou gen èdmi, fò n chèche konn kote l ye. Li te sòti? Wi bòs la. Kote l t ale lakay li? M pa konnen. E pa gen pwoblèm, l ap vini kanmenm. Mwen m wè l pa tèlman sanble a moun trayizon. E si l trayi tou, gentan konnen ou k ap pran bal paske ou k mennen yo ban mwen. Ou k ap pran bal. Non bòs la, ou pa ka di sa konsa non. Pa ka di sa konsa, sa k genyen ou ap pase lòd, sa k pase? M pa la misye menn, o sa k genyen menn? M pa la avè w menn, m di w yon bagay deja menn w ap di yo, yo moun, yo ou konn sa k genyen menn? Yo moun pa fè tenten avè m non piti. Ok bòs la. Gon jan pou ye wi frè m. Ok bòs la. Depi m pale se met tèt ou atè wi baz. E mwen k chèf bò isi a. Alèz bòs la. Bòs la pa ka reyaji konsa paske nou konnen nou gen lènmi bòs la. Non, depi m kite yon moun la, jan m bezwen de m pou li. E gade, ou konn sa k gen Lady? Kenbe sa nan men w cheri. Tande? Ok. E gade, ou konn sa k gen la? Nou pral fè lari. Pandan n ap fè lari la, mayigwen pase n ap ba l bal. Kenpòt sa k pase, dayè mwen menm ilè pou m jwenn solisyon madanm mwen, pou m konn sa, pitit mwen nan lari m pa konn kote l ye. Ilè pou m jwenn solisyon bagay sa. Konprann mwen? Sa vle di, si manzè la nou menm nou kenbe l, se pa paske n ap tiye l. Paske nou pa ka rann mal pou mal. Ou konn sa m di w la? Nou pa ka rann mal pou mal. Nou senp gen la pou ata n jwenn moun ki an favè nou an. Ou konprann sa m di w la? Men tout tan n pa jwenn moun ki an favè nou an, pa gen mal n ap fè. Ou konprann sa m di w la wi? Pa gen mal n ap fè l, pa gen anyen n ap fè l. Ou wè jan lòt semèn nan la menm ponyèt li m pral demare. Ou konprann sa m di w la? Pa gen mal m ap fè l. E kòmsi ke la a ni menm nou pral fè lari a la. Nou pral fè lari a la. E m pran kò m tou, se mwen. M pral fè lari a. Antre nou de a. Nou de a n ap fè lari avè l. Sa m di w la? Nou de a n ap fè lari avè l. M ap kite misye pou l ret avè l. Konn sa m di w la? Pou l ret ansanm avè l. Alèz. Ok. E m gen yon ti kesyon pou ou wi. E m ka poze yon ti kesyon? Wi. Èske w renmen mari w la anpil? M pa ka reponn ou kesyon sa paske. Ok, kòm mwen mal pou reponn kesyon an, te m poze w, èske ou konn baz misye a trè byen? Non, m pa konn. Ou pa konn baz misye a? Non. Ou pa konn kote l konn baze ak kèk zanmi anyen menm? M pa konnen, m pa konnen paske nan kote l te mennen m nan m pa konn si l toujou la paske m pa fin sonje. Te m di w yon bagay, te m poze w yon kesyon. Ou panse si misye te renmen w, li pa t ap fè tout mwayen pou l vin retire w la, kote w ye la? Si m se yon moun ki t ap tiye w, m pa t gentan tiye w deja? Wi. Ou konprann mwen? M te gentan tiye w deja. So, sa vle di se jan w wè m di w la. Si w konn kot baz misye ye, m bezwen pou w mennen m kot baz misye a ye. Li te mèt e pa jodi a non. Aprè m bezwen pou w mennen m kot baz misye a ye a. Èske w ap fè sa? Li te mennen m yon kote, li te rele m pou l te pale ansanm avè m. E m pa fin sonje kote a. Ou pa sonje kote a? Ke m pa fin sonje kote a. M pa vle di m ka rive yon kote epi m pa konn si se la, si se pa la. M pa sonje kote a byen. Anben ok, pa gen pwoblèm. Talè n ap fin pale de sa. Yeah, an palan de sa bro, sa vle di ou di m konsa ou se dan lan kè. Vle di nèg ki dan, ki ka fè nenpòt aksyon. Yo, èske ou ka, tankou, ka antre nan yon baz pou kò w? Chèf la, e sa l abitye fè. Ou konprann sa m di w la? Alèz chèf, depi m jwenn antèn baz, m ap antre. M ap antre. Nòmal. M ap ba w tout misyon enposib la. Se sa m fè mwen menm. Mwen renmen sa, alèz. Alèz. Nou menm nou pa fè rimè. Depi w ban m misyon zanmi m yo, m ap ba w enposib. Se pou sa m vin la. Ou gen bagay nan men w. Oh, 3 m genyen chèf. Ay, e, bagay nòmal. An n ap fè la. E sa k gen la li menm, e n ap fè lari. Ok, nou pral fè lari. E ou konn sa k genyen Madji? W ap rete a ti manzè la, kenpòt sa k genyen, pa fè ti manzè anyen non men. Pa fè l anyen. M ap fè lari la, kenpòt sa k genyen, fè bal. Alèz. Ou konn sa m di w la? Alèz. Fè bal. Nou ale. Mache devan. Kenpòt sa k genyen bal. Alèz wi bòs la. E medam, m fon ti kanpe la m pale avè nou. E nou konn sa k genyen nou wè pandan n nan lari a la, n ap fè anpil pridan. Kenpòt sa k pase devan nou la, nou sipoze fè bal pou li. Ou konn sa m di w la? Evè jan. Li te mèt yon fomi pase devan nou depi w ka tire l, tire l. Pa gen pwoblèm bòs la. Nou pa nan karese anyen. Ou konn sa m di w la? Paske madanm mwen deja mouri deja, fò m jije pou li. Apre sa, si nou pa ede m jije sa, e nou k ap mouri, nou k ap pran bal wi. Ah bòs la, ou gentan fin pale. N ap jere sa. Bòs la, Konn sa m di w la? Èske w alèz sa m di w la? Koka deja. N ap jwenn li kanmenm, n ap jwenn misye. Paske mwen menm, depi m pati nan mouda yon moun, fò m jwenn nou. M pa ka pa jwenn nou menm. Ou konn sa m di w la? E poutèt sa nou nan zòn nan la, n ap mache, kenpòt moun nou kontre avè la, n ap fè bal pou li, san pale. Ann kontinye mache. Mache. Piti avanse bal ou. Ay. Sak pase w menm frè? Ah bon m di w avanse m bal ou wap di m sak pase w. Sak genyen avanse m bal ou piti. Oh bon m di w avanse menn. Wap fè kaka. Wè la, misye sipoze nan kwen, wè misye? Misye e youn nan sòlda yo kanmenm. Ey, an m pran bal la, m te pèdi lavi m la pou granmesi. Chache pou nou wè nan zòn nan la. Chache pou nou wè. Se youn nan sòlda yo kanmenm. Chache pou nou wè, chache pou nou wè. Gade, gade, fè tout kwen sa yo. Tout nou wè la. Misye pa lwen. Misye pa lwen. Nou gaye kò nou nan zòn yo la. Misye pa lwen menn. Misye pa lwen. Ou konprann sa m di w la? Misye pa lwen. Shit man, kontra misye pa tire l. Kyèt man! sipoze tiye misye, men. Ou te sipoze tiye misye, men. Bòs la pa bezwen bagay, n ap kwaze avè l. Damn, man, shit, man. Damn. N ap kwaze avè l. Kèt, man. Gade yon nonm tout bon la, shit. Nèg sa ale fò. Paten sa gou. M pran bal la deja, men. Sa gen kontwòl mwen la komin. Ann fè plenn nan, ann gade, ann brase forè a pou n jwenn misye. Ou konprann sa m di w la, èvè Jan. Paske bagay yo di jan, ja jere nan men nou la. Ale kounya de deplase.